Dyaspora ateri wi. Sa k genyen menm, sa k genyen? Ah, nou poze w konnen. Anpil tan w pa vini la wi nèg. Anpil tan papa. Men, e pa Nassau w te ye menm oubyen Brezil? Mwen fè tout peyi sa yo. Nassau, Brezil, Chili, Panama. Oh, dyaspora nan kay la, dyaspora nan kay la. Gad jan misye chanje mesye. Fè, kòman? Fè San Jose papa. Non men non, non, yo pa di San Jose non, se San Jose. Ya? J yo pa pwononse, ya. On bagay konsa, J yo pa pwononse. Non. San Jose. Nou menm nou pa gen anyen n ap panse. Donk mwen, gen anpil bagay m ap panse. M pa ka nan se konsa grenn wi mesye. Ou konprann? Wi men, pa mwen se konsa papa. Pa bon manti papa. Mwen gen yon grenn peyi m pase ladan m renmen anpil. Mwen tankou wè San John menm. Monchè, kounya ou sot, nou sot korije w, monchè, e pa San John menm, se San Juan. Se J yo, J yo pa pwononse menm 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 menm. Sa se yon prensip, prensip gramatikal. Wi. Wi, kakann li chan nou papa. Nou ap veye menm zèd, bon, m pa ka veye bagay sa yo mesye. Se pa sa monchè, se prensip li ye, sa e lòt gramatikal. Ou te ret nan kay frè anvan w t ale monchè, ou pa bezwen vin fè sa la. Peu importe men m granmoun e pa tout bagay m ap sonje bagay J, Y, Z, sa yo. Antouka, m ka rese pase. A di ou fè tout peyi sa yo. Yeah man, tout peyi yo apa. Ti blan yo pran kou, a di jòk men nèg ap klere la. M konnen w pap lage bay. Gen lè w te konn fè ti kreyòl lòt bò a. Oh! Mwen sa mwen dèyè a menm ak ti blan wi monchè. Lè m fout yon tap, san m leve nan, leve nan. Ou di m plizyè peyi ou konn ale, ki zòn menm ou santi w pi alèz avèk fanmi w menm? Monchè, zòn m pi alèz avè se San John. Klè. Ah, kounye a nou sot korije w pou bagay sa menn, se pa San John menn, se San Juan. San Juan, depi se kote ki gen J, yo pa pwononse menm. Menm. Men sa nou konnen tou, nou pa ka ban m tò non. Pil tan dèyè a tou. Yeah. A fè bagay. San J ki kwèbèk se sa se laba. Mwen se nan anglè I am so bored wi. Nan sa m soti wi. Bon, bò ki mwa ou sanse ou panse ou ka ale la? Paske nou vle pran ti tan ansanm la, bò ki mwa? Ban mwa hen here.